Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Toujou byenvini sou chanèl pa w la. Jodi a mwen pral esplike w kijan yon dam touye tout fanmi mari l nan yon espas de 14 an. Avan menm mwen kòmanse, pa bliye aktive ti klòch la e si w pako abòne kouri vit fè sa e mèsi anpil. Jodi a nou pral pale w de yon dam ki rele Jolie Thomas. Se yon fanm ki gen 47 an ki sòti nan eta Kerala nan sid peyi End, kote li te konfese ke li anpwazonnen 6 manm nan fanmi li sou yon peryòd de 14 an akoz li te ajoute syanid nan manje yo. Syanid lan ki se yon pwazon. Syanid lan se yon pwodui chimik ki gen fòm likid oubyen gaz ki vrèman vrèman danje. Yo jwenn li nan lafimen tabak oubyen nan kèk pwodui, yo menm itilize l pou fè papye. Syanid lan antre nan kò w, se yon espesi ki bloke selil kote pou w jwenn oksijèn pou w respire. Se youn nan rezon ki lakoz nenpòt moun ki pran sibstans sa w ap mouri. Bon non dam sa se Jolie Joseph, pitit yon kiltivatè. Men, Jolie an se yon fanm ki te gen gran anbisyon depi byen lontan paske l pa t janm vle kontinye nan mòd ke paran l te leve l lan, ke yo menm yo t ap kiltive e li menm li pa t janm vle viv yon mòd de vi konsa. Se konsa, nan pandan l t ap grandi grandi, l ap rekonèt moun, li te vin rankontre avèk yon nèg yo rele Roy Thomas ki sot nan yon fanmi ki gen mwayen ekonomik stab e ki te avanse nan vil kote yo t ap viv lan. Paske papa Thomas lan te ap travay nan depatman edikasyon epi manman l te yon pwofesè lekòl e tout bagay t ap byen mache pou Thomas la. Ebyen, tout pwoblèm sa te vin kòmanse se aprè maryaj li ak Thomas, kote pou l te antre nan fanmi an, li te fè konnen li fini etid inivèsite l, li te gradye tout bagay sa yo. Men se te manti. Men ou menm, ou konnen jan pwovèb lan di, tou manti pa fon. Men ou konnen, bèlmè toujou sansib pou pitit yo. Chak jou, manman Thomas te konn ap di Jolie, bon kòm ou fini lekòl, ou fè inivèsite, ou marye epi ou p ap travay, pou ki rezon ou ret chita nan kay lan, ou pa chache yon ti travay pou fè? Jolie te toujou di, ba l yon ti tan l ap chache travay, ba l yon ti tan, ba l yon ti tan. Men pwoblèm nan te vin kòmanse anpil, e Jolie vin santi li anbarase, pye l mele, li pa konn sa pou l te fè. Ebyen, se la, an 2002, Jolie pral oblije met pwazon nan manje bèlmè a epi li touye l nan yon bouyon mouton. Pandan yo t ap fè yon ti fèt, yo t ap selebre nan kay lan, Jolie te nan kwizin nan ansanm a bèlmè a, li te met pwazon nan manje. E distans pou yo kouri a bèlmè a, se byen domaj, byen domaj granmoun nan te mouri nan wout. Men tout moun te panse se yon lanmò nòmal paske manman an te Thomas te nan laj granmoun e tout moun te di bon, yo te panse se yon lanmò ki te vrèman vrèman natirèl. Ebyen, sa te rete kontinye, tout moun trankil, retounen a vi yo nòmal. An 2008, Jolie pral touye bòpè li ki se Tom Thomas pandan l ap ba l medikaman, paske li te vin aprann bòpè a ta pral bay youn nan frè Thomas yo yon kantite tè ke li te posede, e Jolie te pè li menm pou mari l lan pa t jwenn nan byen sa yo, li te vrèman vrèman pè pou mari an pa t jwenn. Ebyen, kisa l te fè? Pandan li t ap bay lepè a medikaman, yon apremidi, li mete pwazon ladan l, li touye l tou. Sa te vrèman tris, sa te vrèman atriste tout moun, tout fanmi, tout moun nèt te santi yo, fanmi an kraze. Paske nou konnen depi manman, papa mouri nan yon fanmi, se toujou konsa sa ye. Sa vin pase, tout fanmi an kòmanse destabilize. E Jolie li menm ap pran pozisyon l nan fanmi an, se li ki kòmanse kontwole tout bagay nan kay lan kounye a. Tout moun kontinye fè vi yo, e Jolie kòmanse ap pran pouvwa nan kay lan paske se dèyè sa l te ye. Men an 2011, Jolie pral touye mari l Roy Thomas, paske misye te vin dekouvri ke li ap twonpe l e li te deside afwonte l. Men ou konnen, lè vant ou nan men yon moun e nan men l w ap manje, li fasil pou l elimine w si l gen pwoblèm avè w. Ebyen, se konsa, yo te vin jwenn mari l lan kouche tou long nan twalèt ap vomi nan douch li. Men lè yo rive lopital, a misye li te mouri. Men fanmi an te sispèk ke sa pa nòmal, yo te mande otopsi. Men Jolie an te tèlman smart, li te rive konvenk lapolis e konvenk moun yo pou yo pa fè otopsi paske l te di mari l te gen depresyon, paske misye te dwe yon gwo sòm kòb, li te santi l pa t ka peye l, se youn nan rezon ki fè l te pran pwazon e menm touye tèt li. Sa te vin rete la, tout moun rekontinye a vi yo nòmal, tout moun ap kontinye, Jolie te gen plis pouvwa nan kay la, se li ki t ap kontwole tout bagay, li te vin gen kontwòl tout bagay. E aprè lanmò mari l, katriyèm moun ki ta pral viktim nan men l, se tonton mari l. Ebyen, ou konnen, moun nan pa ka ret pou kont li, li vin oblije ap fè ti vire anba anba, ti kachèt avèk lòt moun. Men, tonton an te gentan konnen depi oparavan, li te konn ap twonpe mari l. Depi oparavan, tonton an te toujou ap siveye sou li ke l te konn ap twonpe mari l. E misye te santi jan neve an mouri an, se pa t yon lanmò senp. Li te retounen mande lapolis pou yo fè otopsi pou yo wè pou ki rezon mari Jolie an mouri, an palan de Tom Thomas. Ebyen, nan ensiste pou yo kontinye ankèt lan, men byen domaj, Jolie di pye kout pran devan, menm syanid sa, li pran l li mete l nan yon bwè e li touye tonton an. Distans pou rive lopital, misye te gentan mouri nan wout. Ebyen, tout moun vin tèlman, ebyen, touye moun vin tèlman fasil. Ebyen, touye moun vin tèlman fasil pou Jolie, li pa enkyete ankò paske li gen kontwòl, li gen taktik pou l touye moun yo, e li toujou fè sa byen rapid, e l toujou jwenn mwayen pou li echape l nan men lapolis pou yo pa mennen ankèt, paske l toujou gon pawòl, li toujou prepare tout afè l menm anvan li fè yo. Senkyèm viktim nan, se yon timoun ki te rele Alfi. Pitit yon kouzen mari l ki te gen yon vi stab. Mari an te gen yon vi stab, misye t ap travay byen, ti vi misye ekonomikman te byen nòmal. Men Jolie te fikse mari an paske l te bezwen an ret ansanm avèk mari an. Enben kisa l te fè? Alfi an ki te sèlman gen 1 an, li mouri nan yon kominyon yon frè l. Pandan yo t ap bay manje, bay losti, bay tout bagay, Jolie te itilize menm syanid sa, li mete l nan yon bagay, li touye ti pitit lan. Menm jan m di nou an, tout moun te sezi paske lanmò an dwòl, jan ti pitit lan te mouri an, men pa t gen okenn motivasyon, pa t gen okenn motif ki te bay lapolis kòmsi sispèk pou yo te di ba yo kontinye, ba yo mennen ankèt pou yo wè kijan ti pitit sa mouri. Sa te rete, men tout moun te toujou fè ti sispèk, gen ti pale anpil, plenyen plenyen anba. Se konsa, sizyèm moun ki pral mouri an, se te menm manman ti pitit ki rele Alfi an, manman Jolie te touye, Jolie te touye. Ebyen, se konsa, sa te rete, Jolie te kontinye ap fè vi l nòmal, nòmal. Rive sou sizyèm moun ke l ta pral touye, se te manman ti pitit lan, Alfi. Ebyen, Jolie te bezwen pran plas li nan fanmi an, li te bezwen marye avèk mesye an. Aprè lanmò ti pitit lan, se konsa, manman ti pitit lan ki te rele Sili, Jolie te bon zanmi l, te toujou akonpanye l nan tout aktivite l. Yon jou, Sili te gen pou al vizite dantis, li te akonpanye l. Akonpanye l, y al nan dantis, sòti li sot nan dantis, yo pase al bwè kòm de bon zanmi, ou konnen. Kòm zanmi, yo pase al bwè, fè ti bwè, tout bagay sa yo. Men se nan menm moman, pandan ti dam nan t ap bwè ansanm avèk li, li menm, li itilize menm syanid sa toujou, li mete l nan yon bwè, li touye l. Men kòm lanmò a, kòm se te yon bagay ki pase an gran piblik, moun te oblije pa vin sispèk pyès moun paske pa t gen moun, pa t gen rezon pou te sispèk, pou te di se yon moun ki mete pwazon nan bagay li pou tou nan bwè pou touye l. Ebyen, pou yo te vin byen, byen sispèk de li, aprè menm 1 an sa, e Sajou ki te mari Sili, marye ak Jolie aprè 1 an lanmò l. Ebyen, se konsa, moun yo te vin sispèk pou yon rezon klè. Rezon an se kisa? Se ke Jolie te toujou prezan nan lanmò tout moun yo. Li te toujou bò kote yo, se swa li te toujou nan aktivite, li te nan aktivite ansanm ak moun yo, men li pa t janm pa prezan lè moun sa yo mouri. Gen yon timoun ki rele Rojo Thomas ki se pitit Tom ke l te touye. Lè misye vin wè bagay yo se konsa, misye mande pou yo reouvè envestigasyon yo. E Joly pa t janm dakò paske l konnen si yo reouvè envestigasyon yo, men kisa ki pral pase, ke y ap jwenn li. Men, lè misye te ensiste, ensiste, lapolis te vin aksepte e reouvè envestigasyon an. Malgre yo pa t vle, paske yo konnen aprè tout tan lanmò sa l te difisil, si gen yon pwazon nan kò moun yo, pou yo te jwenn li. Men yo te aksepte ouvè l. Ebyen, se konsa, lè yo reouvè envestigasyon an, repran kò moun sa yo ki te mouri, ouvè tonb, remennen yo nan forense pou yo wè ki sa k pase, yo te vin jwenn, se e touye yo touye tout 6 moun sa yo avèk pwazon. Ebyen, se konsa, le 5 oktòb 2019, lè yo te arete Joly, li te aksepte deklare wi, ke li koupab sou lanmò moun sa yo. E li te gen yon ti mesaj, mennaj sou kote tou, ki te konn twonpe mari l ansanm avèk mesye sa ki Ebyen, se konsa 5 oktòb 2019, yo te arete Joly e li te aksepte deklare l koupab sou lanmò tout moun sa yo. Sa ki pi dwòl lan, se ke l te gen yon ti mennaj sou kote, li te konn twonpe mari l, misye te koupab tou. Paske rezon ki fè misye te koupab, se paske misye se te yon òfèv e se sèl li ki te gen aksè e te gen lisans pou sèvi ak pwodui chimik danje sa. Men se li menm ki te toujou jwenn e pwazon sa chak tan dam nan bezwen itilize l. Chak tan dam nan bezwen itilize l, se misye ki te konn pase l, pote l ba li. Epi dam nan li menm, li toujou itilize l pou li touye tout moun. E se konsa, diran yon espas de 14 an, jan m di nou an, e Joly itilize pwazon sa, li touye tout fanmi mari l, li detwi tout fanmi an jis paske li menm li te bezwen rete avèk tout byen ke moun yo posede. Mwen di w mèsi anpil, ou menm ki te la ansanm avèk nou ki t ap swiv ti videyo sa. Pa bliye ba l like, pa bliye kite yon kòmantè e fè nou konnen si w renmen jan de videyo sa yo pou nou kapab fè lòt videyo pou ou. Mèsi anpil.